Mete frè devan nonm, youn nan mizik ke nou jwenn sou albòm Mete frè devan nonm ke Frè Gab li menm li te soti nan ane 2019. Donk, jodi a la, nou ta renmen pran le swen, le tan pou nou mete, pou nou fè le pwen sou kèk deklarasyon ke atis la li menm li ap fè sou rezo yo. Bon, petèt atis la ki ap eksprime l pa rapò avèk kèk fristrasyon ke li genyen, men nou estime ki eksprime l enjisteman. Sou nòt sa, nou genyen avèk nou Pè Abraham, ki se direktè radyo sa, ki la avèk nou nan estidyo a, ki li menm gen kèlke mo ke li vle plase pa rapò avèk deklarasyon ke Frè Gab li menm li fè yo. Donk, Pè Abraham ki la avèk nou nan estidyo. Pè a, bonjou, byenvini, e ann nou fè ti pale. Bonjou, bonjou, kòman nou ye? E mes meilleurs vœux encore une fois pou moun ki ke nou potko salye. Ebyen nou la, se avèk yon plezi ke nou nan Eden Matinal, nou pase wè nou. Bon, se avèk anpil tristès, se avèk anpil, mwen menm sa ban m anpil pwoblèm paske lè m tande anpil moun ap pale de sa k ap pase nan sektè evanjelik lan. E kisa k ap pase? Se reyaksyon frè Gab k ap pale de medya evanjelik yo ki ke l estime k ap bòykote l. E dèfwa, li menm, li toujou tag e Alelouya FM, pour ne pas dire nou menm espesyalman. Bon, maten an, vrèman, m pa wè sa m te ka di non, paske Alelouya FM se yon radyo ki toujou pote tout sa li genyen an tèm dangajman pou ede atis evanjelik yo. E sitou frè Gab, frè Gab ki, èske m te ka di ke depi sou Carl Foster, jan l te pale meyè e rive sou mwen menm, se yon atis e sektè rap la menm, e mouvman rap la, Alelouya toujou pote l. W ap konnen ke Di kòmandman se mizik ki te mache anpil sou radyo a. E se Alelouya FM ki te pwograme l e pou mizik sa a fè yon gwo siksè. E Verite pa ka kache se yon mizik ki mache anpil sou radyo Alelouya FM e tout moun konn sa. E se radyo Alelouya FM ki pouse mizik sa a Verite pa ka kache. E pase sou Carl vini sou Meyè, tout moun konnen ke Meyè te vini avèk yon ti tan rap evanjelik. E se sitou pou pote sipò radyo an e avèk mouvman rap. E yo te ba yo 30 minit chak jou pou yo pase mizik rap e se te Frè Gab ki te toujou lidè e mouvman rap la. Sa di mizik Frè Gab te toujou ap woule tout tan sou radyo a. E Frè Alexis vin malad, yon ti tan rap evanjelik, mwen menm lè m vin monte, lè m vin la kòm direktè, nou tèlman apresye mesye yo, nou tèlman renmen mesye yo, olye de 30 minit, Jephté, nou ogmante lè yon ti tan rap evanjelik a 1 è de tan. E frè Alexis vin malad, e vin gen ti pwoblèm, epi vrèman, e yo pa ka, twòp pwodiksyon pa ka fèt pou emisyon yo fèt, men n ap travay sou sa pou yon lòt mouvman, pou bagay. Pour te dire que Alelouya FM toujou akonpanye Frè Gab, ni nan premye albòm, ni nan dezyèm albòm. Dezyèm albòm, spot Frè Gab toujou woule sou Alelouya FM pou evènman an. E ceci c'est free. Se pa yon bagay ke Frè Gab pote yon kòb pou Alelouya FM. Pou di vwala, e konbyen kòb Pè Abraham ap pase, konbyen kòb direksyon radyo an ap pase spot yo pou nou. Epi, e kòm nòm lan, pou di konbyen fwa epi konbyen kòb. Non, non. Nou pase spot lan e kalonnen. Kalonnen chak inèdtan. Spot Frè Gab, album nan ap soti, tout emisyon yo ap pase, ap pale de li. Bon, nou menm nan Eden Matinal, nou kapab di ke nou fè yon emisyon espesyal sou album Frè Gab la, kote nou pran chak grenn mizik nan album Frè Gab la, nou ap dekòtike yo, ok, prezante chak grenn mizik yo nan tandans yo, ok, nou fè yon emisyon espesyalman pou album Ti Mouton Vizyon Èg ke Frè Gab ki soti ane pase. Trè byen. E Eric Jura, ki te direktè de pwogramasyon nou alepòk, mezanmi, li pa konn sa l dwe fè, li vle ekri atik, li vle Gab pase la vin entèvyou, men se avèk anpil kè m pa ka kontan lè m tande ke Alelouya FM ou medya evanjelik ap bòykote albòm Frè Gab. Paske, kijan pou n te Kijan pou n te bòykote l, nou pa konprann. Nou raple nou ke Frè Gab jiskaprezan li te nan lokal la ansanm avèk nou, li pa ban nou albòm nan. E sa pa vle di ke nou pa woule mizik non, nou toujou woule mizik Frè Gab. Frè Gab, otomatikman ke li vin pran notoryete l, li pa vle jwe pou sektè, pou nou menm pwomotè evanjelik. M raple m ke dènye fwa apre Frè Gab vin la, mwen di Frè Gab ke n ap fè yon bagay, n ap fè yon vant siyati e avèk Alelouya FM, Levilat, ke m gentan rele pastè Levilat lan, nou di n ap pran, n ap fè yon bagay Petyonvil, paske moun yo te anvi wè Frè Gab, swa Frè Gab, n ap fè yon bèl bagay aktivite avèk Frè Gab. Mwen di Frè Gab ke n ap tou pran 500 sidi nan men li, tou si, e pou l vini patisipe. Sa di ke li pa gen anyen l ap pèdi pou evènman an. E kòm pwomotè, n ap peye l sa l mande pou li jwe. Men jiska prezan Frè Gab pa fè pwogram sa avèk nou. E nou pa konn pou ki rezon e nou pa mande l pou ki rezon. Paske nou te gentan fin pran dat, fin pran tout bagay, li pa fè evènman avèk nou. Ki vin fè ke m pa wè ki jan ke medya evanjelik yo ka bòykote yon moun ki li menm li pran rekil li pa rapò avèk nou menm medya evanjelik. M pa kwè frè Gab reponn apèl pèsonn nan medya evanjelik yo. Frè Gab pa vle ba nou pèsonn ankenn entèvyou. Frè Gab ap rele w, Frè Gab ap chache jwenn avèk yon animatè lè l bezwen w. Pa egzanp, Eric Jura, Koze Kretyen, ansyen direktè pwogramasyon pa nou, se yon nèg ki trè fouge, ki renmen ekri atik, men ki renmen mete ti bout videyo pou l anonse mizik moun. Men, Frè Gab di depi w mete ti bout videyo l sou paj yon medya, l ap ripòte w, l ap fèmen paj ou. Sa di, ou pa konn sa w dwe fè pou w ede l nan pwomosyon, ou pa konn sa w dwe fè. Sa di, si li menm li mete tout baryè ki egziste pou li pa gen kominikasyon avèk sektè w lan, nou menm nou pa wè sa pou nou fè. Paske jiska prezan m ap pale avè nou la, nou ta byen renmen Eden Matinal gen yon entèvyou avèk frè Gab. Esther. Wi, alò, mwen pran san mwen ap tande ou, paske lè yon direktè deside pran, ou konprann Jephte, pran lapawòl pou yon bagay konsa ki pa fè plezi, li fè mal. Kòm etan done nou se de moun kòmsi sitou Alelouya FM, Alelouya FM pwomote atis anpil, sa yo fè mal, sa yo deranje, men alò men sa m ta pral di, mwen konnen Pè Abraham li menm an swa se youn nan moun ki pwomote karyè Frè Gab tou, kòmsi ki kontribiye nan sa frè Gab vin ye kounya la. Paske. Bon, bon, pa bliye sa w pral di. Wi, wi, wi. Premye gwo evènman a siksè. Non, m se yon temwen. Ke frè Gab jwe, se nan Marriott. Wi. E se mwen ki te reyalize l. Avèk Revelasyon Mizik. Avèk Revelasyon Mizik de Miami. Wi. Vanti Nature, se mwen ki te reyalize l. Wi, wi, wi. Frè Gab jwe nan Kirk Franklin. Kirk Franklin, wi. Frè Gab jwe nan Tasha Cobbs. Wi. Frè Gab jwe nan tout evènman ke nou menm nou patisipe, ke nou menm nou reyalize. Wi, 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 wi. M pa wè kijan nou ka bòykote yon moun, yon atis ke nou menm nou toujou ap mete nan evènman nou. Paske ban m di w, lè n ap fè evènman, se pa atis lan non ki rele nou pou n di nou ou oblije mete nan. Non, se nou ki rele atis lan, paske se nou ki rele atis lan pou n di atis lan, w ap patisipe avèk nou e nan tèl evènman, e ki pri w? Kisa w mande, kisa w mande an tèm de kolaborasyon, kisa l ka ye an tèm de echanj de sèvis, kisa l ka ye? Nou toujou rele frè Gab. Men, si li menm, Esther, li pran rekil, men kisa nou ka fè? Alò, wi, kisa nou kapab fè? Sa se yon trè trè bèl kesyon, paske atis la li menm li chwazi pou li viv yon vi kote ke nou menm nou pa vrèman konnen. Petèt ke li menm li gen rezon pa li, kòm li pale de bòykotaj, petèt ke li kapab gen rezon pa l. Men mwen menm, m se youn nan temwen kòmsi ki wè kòman yon pakèt medya, bon, Alelouya FM se youn nan pilye, men gen lòt medya, gen anpil lòt m kapab di medya ki te tèlman chouchoute atis la. Pran atis la mete sou do yo pou yo kapab ede l vole ok sa vle di di ke medya bòykote w mwen menm mwen panse ke te kapab genyen yon eksepsyon paske nan tout règ nan tout règ gon eksepsyon alò pou m kapab klè avèk sa m ap di an mwen menm gen yon bagay gon pòst ke m sot fè anpil moun kapab wè l engratitid se peche l ye. Se pa lòt bagay, gen lòt bagay ki peche wi, anpil lòt bagay ki move peche, men lè w pa ka rekonèt ke yon moun te fè yon bagay pou ou, la l se yon peche. Li pa oblije kòmsi, paske si se gen, si w gen yon moun ki blese w, oubyen tou si w gen yon medya petèt ou gen yon ti bagay avè l, ou pa ka kòmsi pral tag lòt medya yo, ou pa ka kòmsi pral kilpabilize tout rès yo ke ou konnen. E se pa Sentespri non k ap revele w sa. Se ou konsyaman ki konnen ke medya sa li menm, men kote l te sòti avè m, men kote l rive ansanm avè m. Sa vle di se mwen ki konnen kòman m pral kanpe fas avèk medya sa. Sa vle di vin ou la, se pa yon jwèt ke l ye. Se paske bagay lan li menm li revòltan. Li fè mal. Esther, e lè n ap, kòman m te ka esplike w sa? Lè nou kanpe a frè Gab, nou pa kanpe a frè Gab paske nou te konnen ke li pa ba nou 10 goud aprè. E jiskaprezan, frè Gab pa ka di ke lè spòt li yo t ap kalonnen ni nan premye, ni nan dezyèm albòm, li te bay Alelouya FM yon echanj de sèvis. Sa di ke li te di ke m ap bay, m ap fè, m ap jwe pou nou, m ap ba nou 10 goud, m ap ba nou 1000 dola. Pa t gen bagay sa ditou. Sa di nou pran atis lan a kè. Se atis nou, nou renmen atis nou. Nou mete l sou do nou. Se sektè nou. Se atis nou, nou renmen atis nou. Frè Alexis, Apot, Carl Foster, tout moun sa yo ka temwanye ke vwala, mizik yo toujou, mizik misye toujou ap woule. Nou toujou ap chache e jwenn yon teren dantant, sa di ke pou nou fè yon evènman avè l, pou nou jwenn yon entèvyou, se pa, bon, mezanmi, ban m di nou. Kijan nou pral fè fòse atis lan fè yon entèvyou non, avèk nou? Nou pa kapab. Si li bay baryè lan, se li menm. Nou pa ka fè anyen. E pou n ta bòykote l, se pou n ta di ke mizik pa woule, nou kanpe yon jan. Li vin kote nou dezyèm fwa, li vini la pou Vanti Nati an, li pa ban nou albòm nan. Li pa ban nou albòm nan pou nou woule, pou nou woule. Bon, mwen menm, m pa gade sa nan yon zye pou m di ke se paske l pa vle, bon, mwen m te di Eric, se paske li ka bliye, li ka bagay. Men nou rele l apre, nou di frè Gab, e kisa k ka fèt? Ann nou fè yon bon ti nati avèk Aleluya FM, Le Villate, nou pran dat, nou pran randevou, nou negosye, nou di l kisa ou vle, kisa? Evènman pa janm ka fèt. Paske poukisa? Misye te gen, alò, potko gen notoryete lè l t ap jwe pou nou. La li gen tout notoryete l, li fè tout evènman l. Li pwomotè, li manadjè, li fè tout bagay. Ki vin fè ke, kisa nou ka fè kounye a? E ban m di w, pa egzanp, lè n ap trete avèk Superior Seven Group, e n ap trete avèk Kirk Franklin. Kirk Franklin gon manadjè ki ba w pri e ou ka negosye w. Men se pa le ka non pou frè Gab. Se pa le ka. Si m rele l la kounye a, li pa ka fikse yon pri, li pa ka di nou anyen. Paske poukisa? Li estime ke l ap fè evènman l pou kont li. Men kisa nou ka fè kounye a? Sa di, tout evènman ke ou wè k ap fèt Infraza, se li menm ki fè yo. Men nou dakò sa, Esther, nou pa di anyen. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Men m pa wè ki kote bòykotaj la ka soti. Paske si moun nan, e bon, m pa konprann ke tout sektè, tout medya evanjelik nèt ap bòykote misye. A di pa gon grenn moun ditou menm ki fanatik misye, ki pa ta renmen, misye pa gon medya prive menm ki se zanmi l ki bagay. Sa di Koze Kretyen, Konekte m, tout lòt radyo, tout lòt kote, son ap di menm bagay la. M pa fin konprann. Reji medya, tout moun, se menm bagay la. Non, li pa ka konsa. M panse ke, frè m, mwen menm mwen panse ke li pa twò ta, li pa twò ta pou nou fè yon ti chita pale, pou nou di, vwala, kisa k pase, kisa k genyen, e kòm kretyen, tètè, epi pou nou di, bon, n ap avanse. Si m pa t jwanyab pou radyo yo, si m pa t jwanyab pou medya yo, ebyen m ap fè entèvyou pou dezyèm albòm mwen an. Si m pa t bay prezans, ebyen m ap bay prezans. Men nou renmen misye anpil. Misye se atis pa m. Pitit gason m, Brian, renmen atis lan. E Alelouya se radyo atis lan. M panse ke Alelouya se yon radyo ki woule mizik anpil. Se pa paske lòt radyo yo pa woule non, men nou woule mizik anpil. Nou gen yon bon tan pou mizik woule. E misye jwe anpil de tan mizik yo woule. Ki vin fè ke pwomosyon albòm li, pwomosyon mizik li fèt. Nou menm n ap tann frè lan avèk de bra. E c'est un ami, nou te chita pale plizyè fwa, nou chita pale nan yon restoran. Li menm avèk madanm ni lè sa a nou di, frè Gab, vwala, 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 ann avanse. Men, li toujou bon pou moun tande konsèy, li toujou bon, li toujou bon pou nou konprann ke se kretyen nou ye pou nou avanse ansanm. Emmanuela te gen yon bagay li t ap di wi. Ah wi, alò kwa ke pè a gentan reponn, e mwen vrèman apresye entèvansyon ke pè a fè, sa m ta pral di se ke aprè premye albòm nan, jan ke nou te kalonnen l, malgre tout iregilarite ou ankò, bon, irespè, pèmèt ke m di sa konsa, ok, pa rapò a konpòteman ke l te genyen alega de diferan medya yo, men malgre tou dezyèm albòm nan, mwen menm mwen te temwen de jan ke nou te toujou still akonpanye atis lan ok malgre tout sak te fin pase nan premye albòm nan mwen sonje nan chak jou pa dimanch li aktivite ta fèt Plaza kote ke nou te voye animatè al releye pou nou pou nou te konnen kòman aktivite a ap avanse etc malgre tout movè konpòteman ke atis lan te gen alega de nou menm mwen vin konprann ke l'humilité li presede la gloire ok e se yon konsèy ke mwen voye a chak moun kap tande live sa kap gade nou la. Ok paske si yon moun ou pa humble dans la vie ok malgre tout sa w fè nou toujou kanpe e mwen apresye sa pè a m te vle fè mansyon de sa malgre sa k fin fèt aprè premye album nan nan dezyèm album nan ou te still kanpe ou te still la e m te la m te temwen de sa Donk mwen te vle fè ti entèvansyon sa. Bon mwen, m pa konnen non, e frè Gab kapab gen yon koz, yon koz pwofond ki fè ke li fè deklarasyon sa, men gen yon koz okazyonèl ke m kapab soulinye tou, se paske a mon avi, nou konnen tout vakam ki ap fèt avèk koze pastè Armel, tout sa, e gen moun ki mande ki pozisyon frè Gab pa rapò avèk e pastè Armel ok nou konnen nou konnen story an deja kisa frè Gab di paske se père spirituel frè Gab ok gen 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 m konnen gen moun sou Facebook lan ki pwovoke frè Gab nan sans sa epi se nan se nan se nan sezon sa ou di mwens se aprè sa frè Gab fè live la ou di mwens reyaji pou li di ke bon gen anpil medya k ap boykote l etc. Bon m pa konnen sa kapab yon koz okazyonèl sepandan gen de koz pwofond ke frè Gab li menm li chita sou li pou li di ke medya yo ap boykote l epi bon m pa konnen. Yon dènye mo pou pè a anvan nou mete fen. Bon, mwen menm Nou te travay avè l anpil nan dezyèm albòm. Si se pou n wè l ankò nan twazyèm albòm, n ap tann li e n ap toujou travay avè l menm jan ankò. Pa gen moun ki ostil a Frè Gab. Pa gen moun ki ostil a Frè Gab. Jisteman, nou pa gen okenn pwoblèm avèk Frè Gab. E si li vle se konsa pou nou travay ansanm. E dezyèm albòm nou travay ansanm, twazyèm albòm nan n ap tann li. Si l pa vle tou, pa gen pwoblèm. E jan n te fè a, se pa. Nou pa gen kenn echanj, nou pa gen kenn, nou pa gen on, pa gen anyen ditou ke n ap mande l. Se pitit gason radyo an, se pitit radyo an, n ap toujou travay avè l avèk de bra ouvè. Ok? Se sa. Donk, sou nòt sa a, Pè Abraham, n ap mete yon fen avèk emisyon an maten an, paske li deja fè 10 zè pase de 21 minit. Lè pou nou te gentan ale deja. Donk, sa te vo lapèn pou nou te fè ti bat bouch sou koze sa a.